Rutshelle la tou. Chèf li, Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume nan kay la. Big up, big up, chèf li, big up, big up, big up. Ban m met kamera sou, ok, ale, fè ti koukou, wi. Big up. Kòman w ye? Non, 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 se mwen k pou mande w kòman w ye. Wow. Kòman w santi w, kòman w ye? Men l p ap ka pale twòp, m ap reponn pou li, paske n ap evite pou l pèdi twòp enèji. Dakò, dakò, trè enpòtan. Ya, men, ou konnen l sot pase yon 36 è ki vin, paske nou t ap eseye, nòmalman se 24, 24 2. Sa vle di nan 24 è gen 2 zè. 2 zè de tan de poz. Nou fini pa reyalize pafwa nan 2 zè la, lè w ba l yon inè dòmi ladan l, li pa ka resezi l. Kounye a m t ap eseye pandan l gen enèji pou nou ba l yon 36 3. Kòmsi w divize l, ou bay 36 è pou te ka pran 3 zè, epi nan 3 zè sa w te ka bay 2 zè ki te ka ede plis. Ou konprann? Epi, gen, ya, epi sa vin kreye yon, bon, ou konn tout konsekans sa pral koute a, e se ak sa n t ap eseye lite la, paske erezman m te gentan konprann li, m te fè pwovizyon sou li. Olye m te ba l 2 zè a d'un coup, m te ba l inè edmi. Men inè edmi an pa sifi, mwen m t ap bat pou m ekonomize. Pou m ekonomize 30 minit lan pou m te ka itilize l nan rush hour, lè kote pi di, pou m te ka pran l kòm rezèv. Men m oblije itilize l kòm dènye rezèv mwen la, se yo m sot itilize paske, ya, so, se sa k fè m t ap eseye goumen avè dènye 30 minit lan la, pou n wè si n pa t ka itilize l, men lè w nan batay dènye katouch la oblije itilize l paske n p ap bay vag. Men n te fè pwovizyon pou sa, nou te jis, pito n te gen plis olye n te gen mwens. Ou konprann? Got it, got it. Men kòman l ye mantalman? Mantalman sa va la? Ah, sòlda, sòlda, sòlda. Sa, li ka fè yon mwa mantalman la, ou mèt ba l yon mwa. M kontan, m kontan. Vrèman, vrèman, m avèk nou 100%. Mèsi anpil paske chak grenn moun, chak grenn Ayisyen k ap fè yon bagay pozitif pou monte drapo peyi a, pou montre ke nou gon pakèt valè anndan peyi a, mwen m kontan. Chak fwa ke bagay sa yo ap rive, mwen m kontan. Donk, de ce fait, kèlkelanswa sa nou bezwen, just kontakte m dirèkteman, swa sou rezo sosyo oubyen nan email mwen, mwen menm m ap vin la pou m bay love la, m ap vin la pou m bay sipò a, paske se Lynn se on Ayisyen, mwen se on Ayisyen, sa vle di ke Ayisyen nan batay, kareman. Wè. Bon, anfèt, nou santi nou trè flate e onore paske ou vin bò kote ou menm ou pote tèt ou ban nou pou ofri nou gwosè bagay konsa. Nou mete nou byen ba pou nou di w mèsi. E nan non nasyon an, nou di w mèsi. Se vre, se yon chwa ke l fè pou la nasyon, paske l pa gen okenn enterè mesken ke l te wè. Sèl yon sètifika. Lè li di, lè m t ap eksplike l sa, paske se li vin devan m avèk dosye a dans un premier temps, m pa t konn kisa k te Guinness Record, sa fè 2 zan. Lè l vini, li ap di m, men kisa Guinness Record ye. Le menm jou l fin eksplike m li, m konvenk, nou tou enskri ladan li. Epi malerezman, yo refize aplikasyon an. Reenskri ankò, yo refize l sou twazyèm fwa an 2 zan, epi yo fini pa aksepte, epi se sa ki mete nou la. Epi nou te etidye anje yo, m te di se vi w ap bay an sakrifis pou la nasyon, li di pa gen anyen, pa gen anyen m p ap fè pou sa. Depi sa depann de mwen. Ou fè m fè chè de poul. Yeah. Antouka, m voye anpil kouraj, anpil enèji pozitif. Tout mizik evanjelik ki t ap jwe yo la, pandan m te anba live la, m ap chante devan, dèyè mizik evanjelik yo. M kontan ke se wout sa ke nou pran, se chemen sa ke nou pran, paske pa gen kenn moun oubyen pa gen kenn lòt bagay ki ka ba nou siksè a ke Letènèl. Donk, kontinye avèk ide pozitif lan pou nou sipòte Lynn, because we need her, nou bezwen ke l chanpyon, paske depi l chanpyon, pa gen moun k ap ka kenbe m, men m ap pral kouri nan tout la. Le menm jan e lè Brezil chanpyon, e sa m pral fè la. Ah wè, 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 wè. Men, nou konnen se pa yon batay ki fasil. DJ yo ap fè yon good job. DJ yo ap fè yon good job. Epi tou, DJ yo, so zèl sa lè m voye l, se pou DJ yo l prale, pa vre? Non, non, non. Non, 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 non. Pou chèf la, pou chèf la. Yvna, excellent. Se pou chèf la. Yeah, pou chèf la. Ou pa di m sa. E pou chèf la. Nou pa menm chèf la. Sa. Ou mèt Non, nou menm n ap met devwa nou pwòp, n ap fè travay pa nou, chè. N ap fè travay pa nou, Diva. Sa vle di, e peyi nou ki nan batay. Ok, enben bon, enben ok, dakò. Oh, shit. Ok, super, ok. No problem. Bon, gon grenn bagay n ap mande w. Gon grenn bagay n ap mande w, Diva. Talè wi, Malibu. E nou ta renmen w ban nou yon ti bagay, li te mèt an.